YouTube, it's your girl Gito and I'm back avèk yon lòt videyo. YouTube! Sa k ap fèt guys? So, kòman nou ye? Jodi an, mwen te just, mwen te gen pou m te sòti pou m te ka vlog pou nou, pou m te nan lari, paske m t ap sòti jodi an. Mwen pa sòti. Sa k fè ou konn kisa m pa, sa k fè m pa sòti? Ou pa konnen? Ou bezwen wè? Bon, m montre w sa k fè m pa sòti. Men ni, nou wè? Wè lapli l ap fè? Depi maten yon lapli ap tonbe. Depi m gade, depi kilè lapli ap tonbe? M kwè lapli ap tonbe depi vandredi pase. Lapli ap tonbe depi vandredi, m di depi vandredi pase. Depi vandredi sa, lapli ap tonbe chak jou pou jiska prezan lapli ap tonbe. M pa renmen lè m al gen lapli. Ou pa konsa tou, lè tankou lè w pral travay, and then ou pral gen lapli. M rayi bagay sa. Oh my gosh. Tankou lè w dòmi, e lè sa dòmi an pi dous. E lè sa dòmi an pi dous wi, lè gen lapli. Depi gen lapli ou pral travay, e ou k pou di kòman w santi w. Paske ou santi w ta dòmi, e pa travay ou ta travay. Just kouvri anba do w, and then pou pral travay. E se konsa w santi w ta fè li. But, jodi a m t ap sòti, m t ap pral nan mall lan, m t ap pral sòti vre. Paske m gen bagay pou m retounen nan mall lan. M gen bagay pou m pote ale, paske m gon bagay m t achte, m pa t renmen l. So, m bezwen pote l ale. Sa k fè m pa t ale, lapli. Depi kilè sa baby ap di konsa, baby, poukisa w pa janm pote bagay la ale? Poukisa this day? E pa fòt mwen cheri. Lapli ap tonbe. Lapli ap tonbe, lapli ap fè yon semèn, li ap tonbe. On semèn, guys. On semèn lapli a fè, l ap tonbe. So, m pa konnen sa k fè lapli ap tonbe konsa. Èske gen siklòn oubyen pa gen siklòn? So, I don't know. Jodi an, mwen te just, oh, ban m montre nou yon bagay. Mwen vire chanm mwen an. Mwen vire chanm mwen an. Mwen vire chanm mwen an. Nou konnen sa, li te la. Li te la, kabann nan, kabann mwen an te la. So, mwen vire l. So, mwen gen pou m chanje TV an tou. M gen pou m, ban m montre w. Mwen gen pou m chanje TV an. TV an m poko ranje l. TV an m gen pou m mete l anlè la. M gen pou m mete bagay sa yo la. Mwen pral ranje yon kote. So, m pral mete TV an la. Sa nou panse? Kòmante, èske nou vle m mete TV an anlè oubyen kite l anba la? Because men kote kabann nan ye, kabann nan la, bagay sa la. So, m anvi mete TV an la. Kisa nou panse? Kòmante nan videyo an, kòmante ki kote w anvi m mete TV an. Èske atè oubyen anlè? M ap tann kòmantè w la wi. So, mwen chanje anndan konplètman. Valiz yo m mete yo la. Nou sonje valiz yo te la deja. Valiz yo te la. So, kepi yo still la. And then, ou konnen foto sa. Foto sa still la. So, foto sa fèk vini. Sa se yon foto ki new. Mwen mete l anlè a la. Tout moun di konsa. M sonje mwen te live sou TikTok mwen an. Yo di, yeah, Gito, ou mèt mete l la paske li bèl. Mwen te vire kay mwen an. Mwen te vire chanm nan. E pa dat m te anvi vire l, but m te jan lazy tou, you know. But mwen vire chanm nan, mwen vire chanm nan, mwen ranje tout bagay sa yo la. M poko konnen, m ka retire valiz yo la, m mete yon lòt kote. M ka mete valiz yo nan kwen la, men ni la. M poko konnen, so, kòmante ki kote nou anvi m mete valiz lan, and then ki kote nou anvi m mete TV an. Ok, so, m tande pòt la frape, ki moun sa? Pòt la frape. Ki moun sa? Ki moun k ap frape nan pòt lan? M pa konnen ki moun, so, ban m al gade mwen kiyès sa. So, m pa konnen ki moun, m ap vini. Gon moun k ap frape nan pòt la, pa gen moun la, sèl mwen menm ki la, so m pral gade kiyès ki la. Okenn moun frape. Moun nan fin frape, li desann ankò. Ban mwen 15. M pa wè okenn moun la, ban mwen. M pa wè okenn machin ki pake nan. Baby, machin blan sa? Moun nan fin frape, m pa wè l. M al gade, m pa wè l. Li sèl mwen k la, so. Ban m al gade ankò. Moun nan fin frape, m pa wè l. So, m pral gade mwen kiyès ki deyò a. Sa se chen lakay yo. Ou wè gwosè yon chen? Rele Dan. Dan, youn rele Dan, youn rele Den. Ban m montre nou. Moun sa la l ap frape. Ok, kote? Kiyès ki... But m pa wè okenn moun la. Look. M pa wè okenn moun la. Mwen, m just sot deyò a m wè yon flè. Kiyès ki mete flè sa la? Ki moun ki mete... Kiyès ki voye flè sa pou mwen? Look. It's your day. Ah! Kiyès ki voye flè sa ban mwen? M pa kwè baby, se baby, baby pa di m anyen, baby pa di m si l voye flè ban mwen. M pa ta kwè se mennaj mwen ki voye flè ban mwen. Because yè m fè tout jounen m ap travay, petèt li ka fè sa jodi an. E se ke m ap di sa, m di nou gon moun k ap pede frape pòt la, m pa janm, m pa wè ki moun, m pa wè machin parking, look. Pa gon okenn machin ki parking la. M sezi, ban m wè. Ban m wè non moun nan. Oh oh, li gon bagay ki make tou wi. Se bagay sa ye la? Oh. Oh. Kot sa moun nan di? Look. Happy Valentine Day, Prince. You feel like my heart with you so much. Ki moun sa? M ta renmen konn ki moun ki voye flè sa. Paske pa gen moun ki konn adrès mwen apre mennaj mwen, you know. Pa gen moun ki konn adrès mwen. Kiyès ki voye flè sa ban mwen? Ki moun ki voye l? Piga nou di m se nou menm ki voye l non, fans mwen. Nou pa konn adrès mwen. Kòman flè sa fè? M pa wè okenn moun ki vin. Moun nan just frape pòt la and then l ale. Enben, kòm se non mwen k sou li. Se non mwen k sou li, m ap pran flè a, m al avè l. Ki moun ki ban m flè sa vre? What the... Enben. M pa wè moun avè l, m pran flè m. Sa m di, m ap pran flè a, paske m pa wè. Look. Anyway, m pa konnen kiyès ki voye l ban mwen, m pral gade ki moun ki voye l ban mwen, paske m pa konnen ki moun. M pa konn moun nan non. M fèmen pòt la. That's so cute. Look. M pa konnen kiyès ki voye l vre. Oh my gosh. Look. And it's your day. My day, my birthday, Valentine's Day. M pral gade ki moun ki voye l. M pa konnen si se mennaj mwen ki voye l, paske m pa wè okenn moun deyò. Kiyès ki voye flè sa ban mwen? Pa gen moun ki konn adrès mwen. Anyway, thank you moun nan. Mèsi pou flè a, ok? I love it. Thank you. Yè m ap travay, yè m fè jounen m ap travay, m pa gentan fete Valentine mwen avèk mennaj mwen, paske yè m fè tout jounen ap travay, tout jounen an nèt. M kòmanse travay depi a 10 è pou 10 è di swa. So, m pa t gentan pou m te fete avèk mennaj mwen, but anyway, li genlè voye Valentine flè pou mwen. Si se li menm ki voye l, thank you baby. Si se yon lòt moun, thank you. But m pa konnen kiyès ki voye l. M resevwa l, ok? Mèsi anpil pou moun sa ki voye flè an mwen, m apresye sa. Si se ou menm baby, thank you love, I love you. But it smell good. Ah, fò m pral rele mennaj mwen pou m konnen kiyès ki voye flè a, paske mwen pa konnen ki moun ki voye flè a non. I don't know. M pa konnen kiyès vre. M M sezi, paske, ou konn sa k fè m sezi? Paske m pa konnen ki moun ki voye flè a vre. M ta renmen konnen kiyès ki voye flè a. Mennaj mwen k voye l. Baby, se ou menm ki voye flè sa mwen. Oh, you so sweet, mommy. Thank you, love. M pa konnen, but m pral rele baby pou m konnen si se li menm ki voye flè la. Oubyen se yon fans mwen ki voye l. Paske m pa kwè gen fans mwen ki gen nimewo telefòn mwen, ou kwè sa? I don't think so. M pa kwè. Ah. But I love it. Thank you. Yè m pa fete, m te nan travay, mennaj mwen nan travay, m nan travay, so nou pa t ap ka fete. E m panse nou pa fete, menm avèk mennaj mwen, nou pa fete sèlman Valentine, ok? Nou pa fè moun wè fete Valentine. Nou fete, chak jou se fèt nou, chak jou se fèt Valentine nou. And then, nenpòt lè m ka sipriz mennaj mwen, pa pou Valentine, you know? So, pa bliye, like, comment. Wa sonje m di nou sa, kòmante si nou vle m mete TV anlè oubyen anba, ok? M ap tann kòmantè nou yo pou nou konnen kisa m fè. Pa bliye, share, share videyo yo, like video, like. Toujou kite kòmantè, and then, bye.